tounen jodi a w ap fache sou mwen pou Ania? M pa konprann ou Ricardo, fè m konprann ou non. Wo, wo, Rosa, se pa yon kesyon de m ap fache sou ou pou Ania. Men ou menm tou fò w konnen w ale twò lwen. Oh, ou santi m ale twò lwen, e pa vre Ricardo? M konprann. Ou pa t janm bezwen m pou zanmi w. Rosa. Lage m Ricardo. Rosa, Rosa. Ou konnen m pa renmen sa. Fò w pa fè sa. Se pa kesyon ke m pa t janm bezwen w pou zanmi m, Rosa. Se nòmal, lè w gen yon zanmi, si l fè w yon bagay ki pa bon, ou oblije pale ansanm avèk li pou l chanje sa. Se sa k ap fè amitye a pi soude, Rosa. Poukisa w oblije gentan kòmsi ap fè kòlè, ou vle deplase kite m kanpe? Ou konnen m pa renmen stil sa nan ou. Men mwen di w m pa fè yon bagay, m wè w gentan fache. Ok, Rosa, laisse tomber. Ricardo mwen renmen w Ricardo, poukisa w pa ka konprann mwen? M konn sa chérie. Dakò? Rosa, mwen menm tou m renmen w anpil ok chérie doudou. Eskize m pou jan m sot pale ansanm avè w talè a. Dakò. Sa pa deranje w? Menm si l te deranje m, piske ou eskize w. Tout va bien. Dakò? Ou konnen m te di w m gen pou m wè a Ricardo. Men, lè m fè yon lòt refleksyon, m wè wè Aïcha ap pi bon pou mwen. Kounya la, m envite l nan yon ba. An palan de ba nou t ap bwè a. Ah, ok, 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 ok. Konn andan trè rilaks. Yes. Kounya m envite l andan. Pandan nou chita n ap pale, m vle fè l santi Ricardo on vagabon Ricardo ye monchè. Manzè sou make. Li di m konsa, o, se paske m pa nan vi l ankò ki fè m ap pale Ricardo mal la. O, manzè konn se Ricardo l renmen baz. Monchè, li nòmal pou fanm nan wè se denigre w ap denigre Ricardo. Konsèy sa, e pa ou ki ta dwe al bay konsèy la non. Se yon lòt moun. Ou te ka voye kòmandè al bay konsèy. Kounye a se ou k al parèt menn. L ap toujou pran sa mal. Ah monchè Ronaldo, ou ta vin kote m pou ta di m konsa men sa w fè, kounye a e konsa ou pap pran konsèy moun menn. Monchè, wè, e pa kote m prale non menn. M al kote ni kòmandan James, m al lakay wa. Lè yo rive di m konsa nou al nan misyon. Sa vle di m pa konn pou kilè nou la. Mwen, sa vle di mwen m pa ka kenbe. M te gentan wè afè a, m envite l sòti menn. Sa vle di e ou pi cho, sa pran pou ti egri menn. L ap di se paske ou pa vle wè bonè l ki fè w vin pale mennaj li mal. Ah monchè Rolando menn, ou toujou ap fè yon pakèt bann vye erè. Komabo. An palan de sa, avan lè w te fin pale ansanm avè m nan, m panse se yon bagay ou ta pral fè misye wi menn. Non. Kòmandan James, sa m vin wè kòm reyalite, al fè Ricardo yon bagay mal la, sa w fè Aïcha tounen avè m. E tout moun sou katye a t pral di m bat Ricardo oubyen m kèlkeswa sa m fè Ricardo a, yo pral di m fè Ricardo yon bagay mal pou fi menn. Epoutan nou menm sou katye a baz, lè w gade wè nou tout ap viv ansanm, ou pa ka fè yon nèg mal pou fi menn. E fè l mal, fi a p ap tounen avè w. Sa vle di, m dore monchè. Kounya la, w reflechi byen wi kounya papa. Kòmanse grandi. Ou menm wi k ap di sa. Yo! Kòman nou fache? Ou bliye mwen te envite bagay pou Tina men. Se kon fache ou la bat fi a men. Ou ap trip sou mwen wi. Ah, men. W ap di m reflechi byen men. E pa sèlman ou la. Bon misye te di pral touye Adji. Wi! Wi, ou bliye. Ban m di w mouche, e te sou moun ou bwè? Se pa m toujou ap mache di konsa, oh m son ti pa bon, Pèdi tèt ou. Fò ta di m sa w di an wi. Paske w konn sa w fè trè byen. Ban m di w yon bagay. Sye bouch ou atè. Piga w janm pèmèt ou lonmen non m ansanm avèk Malia w la, tande! Ou pa ka bliye m? Èske m pa di w m kite w? Poukisa non m toujou nan bèk ou Oli? Hein? Ou pa ka fout bliye m? Gad yon tenten mezanmi! Ou fèmen bèk ou pa janm di anyen an. Ban m di w. W ap wè sa w ap chèche. Menm imajine w fè yon gwo erè nan vi w. Mwen menm ou menm, m t ap mache ak tout jij mwen, tout avoka. Sa tou manke yo. Ou konn yon bagay? Mezanmi, byen m tande wi sa. Mwen Oli, se sèl chen ki pral fin vomi, li vomi m vomi nèt. M pa gen nul dwa pou m al retounen al ranmase vomi. Tande. Ah bon? M konprann. M wè sa k nan may ou. Pou ou menm nan may ou, ou panse ke m ap chèche yon fason swa pou m retounen avè w. Nèspa? M sorry pou ou. Mwen di w sa ankò. M pa bezwen moun tankou w antre nan vi m. Mwen menm, èske m te bezwen w menm? Ou wè pou tèt sa w di an, m ap fè w peye dyòl ou. Ou wè m pou manti sa w te fè a, m ap fè l reyèl. Ricardo, Ricardo mwen konprann ou. Men mwen bezwen w seryezman. Sa fè 2 semèn depi m ap di m bezwen w, ou toujou di m ou pa disponib wi. Sa k pase? Men fò w konnen ke m bezwen enpòtan Ricardo. Ok, ok, m kalme m. M kalme m, ok. Ricardo, ban m di w yon bagay. Sa m t ap di w lan, m te bezwen wè avè w fas a fas. Men, kòm m santi ke kè m cho, m oblije ap di li nan telefòn. W ap tande mwen? Ok. Ricardo, kesyon m ap poze w la, m vle pou w reponn mwen dirèk e franch. Ok. Gade James mesye. Ah, ou pran konsyans? Nan avoka man yo al pou ou men. Gade James. Kòmandan pa janm di Se gade sexy. Demwazèl. Bèl wi. Demwazèl. Bonswa demwazèl. Bonswa mesye. Anfèt, w a va eskize m si toutfwa ke m deranje w sou wout ou. Men se jis ke m wè w sanble avèk yon moun ke m konn wè deja. Se vre? Mwen ou pa sanble avèk yon moun m konn wè deja non, se premye fwa mwen wè. Serye? Ou pa rekonèt kòmandan James? Nèg ki pi bo gason nan zòn nan? Humm! Vrèman? M pa t konn sa. Wè? Anfèt, ou konn non m kounya. So, kijan w rele w menm? M sensè manman. M rele Maïla. Joli prenon. Mèsi. Bon, m pap ba w manti, m te konnen w deja. So, m toujou pran letan m ap admire w lè w ap pase nan zòn nan. San te kache, ou se youn nan moun ke m ka di ki pran lespri m. Ah, m pran lespri w. Bon m pa yon sòsyè epi m pran lespri w. Kòman m pran lespri w lan? Byen wi Malia, ou pran lespri m. Koz m pa janm sispann panse avè w. E m panse yon sèl fason ke m ka reprann lespri m, se sèlman si w ta vin ti madanm mwen. Ah bon? Depi sou lè sa, m gon moun nan vi m deja wi. Se sa sèlman w t ap di m ale. Kot nimewo a? Kaka ou ye. Mawozo! Pito m t ale monchè. Yo, a sa di m nimewo a. Sak sou mwen pou te di m ba ou l. Gad misye mesye. Non, pa pran nimewo a min. Fò vole pou tande mwen. Yo fò vole pou tande mwen. Nou serye? Bon, pou nou gen liv konsa, epi w pa achte a toujou. O, Jérôme. Ah, monchè, sa pa ladan l, monchè. Fontenn kabrit ou a. Pa reflechi sa. Wè, baz. Si w te di m, bon, sa k avè m nan, m t ap ba w, l t ap bon sou fanm nan. James. Ou mawozo, eh. Bon, nan baz ankò, tande. Men ok, mèsi. Ricardo, pa fè m sa non. M trè serye. Ou fè kòmsi ou pa konn sa m ap di w lan. Ok. Lè ke ou potko rankontre ansanm avèk mwen, a konbyen fi ou te konn vire? Se sa ke m vle fè w konprann. Èske ou te se yon moun ki te nan gen plizyè fanm, ki te nan pasi pala, oubyen ke ou te aksepte rete avèk yon sèl moun, ke ou pa avè l ankò epi sa fini? Hum. Bagay sa mande pou w wè avè m fas a fas? Ou wè kounye a w ban m rezon lè m di ke m bezwen w lan? Ok. N ap wè aprè midi an? Ok. Sèlman m ap tann ou, Ricardo. Ricardo, sèlman m ap tann ou, wi. E se si m trè seryez. Dakò. Enben ok. Ciao. Li toujou okipe nan moman ke m pi bezwen l. Bagay sa yo kòmanse boulvèse lespri m. Double. Frè m. Mwen rele m rele w la, ou ka panse se pou n bay blag kòm dabitid. Jodi an, m rele w la pou yon ka ki trè enpòtan. M pap nan pase pa 4 chemen. M ap vin dirèk. E m panse ke ou toujou pale avèk Deira, pa vre? Wi, se baz mwen li ye. Nou toujou an kominikasyon wi. M vrèman kontan paske nou toujou an kominikasyon. Bro, ban m di w, kòm dabitid, ou konnen m te a Deira. E m panse ke tou ou okouran de mwen menm avèk Deira, nou pa ansanm depi kèlke tan. M gentan konnen nou pa ansanm ankò. E pou verite a ki te devwale a, men ou konnen w mechan tou menn. Paske li te renmen w anpil wi. L ap eksplike m jan l renmen w frè m. E pa jwèt non. Pa jwèt non, pa blag. Ki bò sa? M pa t fache non bebe. Sof ke m te sou emosyon. E anplis tou, e pou te kite m kase dan Rosa. Paske se yon bagay m t anvi lontan sa. Rosa pa vo lapèn. Pa di m sa, e ou menm tou k te bay gabèl pou Rosa leve men nan figi w pou pa kase ponyèt sa? Si w te kase ponyèt li, li pa t ap fè frekan sa l te fè avè m nan. An palan ma chérie, avan w wè m te vin rankontre ansanm avè w la, m te gentan rankontre ansanm avèk Rosa. Se pa de eskandal li pa fè. Li tèlman fè m esplikasyon. Stupide la. Ou konnen mennaj mwen an, li fè m konnen ke kiyès ki ban m dwa pou m antre nan vi l, si m pa konnen se moun li ye. Kòman sa? Li sa tèlman fè eskandal, epi se apre nou vin kwaze ansanm avè l. Lè w wè l te manke mete men nan kòlèt ou a. Verite w ban m la? Konsa l di w? Jan w tande a pitit. M twouve sa enposib. Ebyen, l avèk jenòm nan tou. Ou konn kiyès tifi sa ye? M pa kwè sa. Si w wè l di w yon bagay konsa, ou pa kwè? Ou pa konn kiyès Rosa ye? M pa kwè paske depi lè jenòm nan. Paske tifi sa mwen m pè l wi. Tande m, depi lè jenòm nan t ap kotize m nan, li te gentan di m ke Rosa se zanmi l li ye. E se poutèt sa m pa t vle renmen ansanm avè l. Piga jenòm nan tou ba w manti tou non, mennaj ou a. Li gendwa pa vle di w an verite, ba w verite ke Rosa se moun li. M pa kwè sa. Ou konnen Rosa yon pès li ye. Li deja gen pwoblèm ansanm avè m. Li gendwa pa vle m nan vi jenòm nan paske se zanmi l. Antouka, pa pran sa l di w la alalejè. Mennen ankèt ou tande. Donk Rosa, ou konn Rosa ase byen. M byen kwè mennaj ou a ou gen kèlke tan depi w avè l. Nou poko gen yon mwa non, pa vre? Wi, se vre. Se paske m konnen Rosa lontan. Ou konn Rosa depi lontan, ou konn kisa l peze, kisa l ka fè. Men, pou l ta mennaj jenòm nan renmen ansanm avè l, m pa kwè. Ou pa kwè? Zanmi yo ye. Zanmi? Kisa k fè w pa kwè? Ou pa kwè bò kote pa mennaj ou a oubyen bò kote pa Rosa? Pa di m se bò kote pa Rosa ou pa kwè non, ou konn kisa Rosa ye. M pa kwè mennaj mwen an Rosa leve tout chen. Rosa pa vle bonè m, ou konnen l gen pwoblèm ansanm avè m. Se rezon sa k fè l pale konsa. M pa kwè w. Antouka, pa gad sa konsa. Mennen ankèt ou, sa w wè m di w lan. Kòm ou di m sa, m ap fè pridan. Men m pa kwè sa. Esperon. Piga e mwen k gen, si se mwen k gen rezon, m ap ri w wi. Ou konnen m ka ri. Si se mwen k gen rezon, m ap ri w. M pa ta swete sa. Ebyen ok. M ap priye pou sa. Di m kòman w ye, sa w regle. Bon, m la. N ap bouje piti piti, ou konn kòman bagay yo ye. Kòman sa ye antre ou menm avèk moun ou t ap di m nan? Bon, nou la. E, sof ke li manke gen tan pou mwen. Lè m bezwen l, m pa ka jwenn li. Li toujou di m li okipe, travay, reyinyon, bagay, m pa konn kisa, men. M jan mennaj mwen an pitit. Li te kòmanse trè byen ansanm avè m. Tout tan se te pou mwen. Kounye a vin tèlman pa gen tan, li fè m konnen ke li jwenn travay, fò l prepare avni nou. Bon, wè jou m nan la, mwen apèn sot kwaze ansanm avè l la. Souvan fwa, mennaj mwen toujou ap. Nou te fache anpil. Ah, ok, ok. M vrèman monte pye m fache de sa Rosa fè m nan. Li di m li pral trase l. Rosa? Wi, m swete sa. N ap gad sa k tonbe. Paske m renmen l. M wè w damou, damou, renmen l lan tou fòk ou pa aksepte tout sa l ap fè w non. Ya, m ap jere sa. Paske nou menm nou bezwen ti tan an nan men yo. Ou wè pa m nan la, depi w wè jan m wè l kanpe pou semèn nan la, e konsa l kanpe, m ap kraze tout bagay, m ap pete deblozay. Antouka, pa fè tèt cho, ok? Paske mwen, m renmen ti tan m mwen. M renmen sa, m renmen lè m bò kote l. M santi m an sekirite, li bon, li galan. Epi pa gen fi non k pa ta renmen pase ti tan ansanm avèk mennaj yo. Pafwa li gen dwa difisil, men tout fi renmen sa. Sinon w pa t ap janm nan relasyon ansanm ak pèsòn. Sof ke m ta swete pou yo pa fè nou regrèt. Paske w konn kòman gason ye. Yo gen dwa ap ban nou bèl dan la, epi tou, bagay la gate. Ya, m konn sa. Sèlman m konnen ti pa m nan, m prè pou m fè san sot nan wòch. Kèlkeswa, m wè menm ke wè e zanmi m ou ye, m ap bliye si w te zanmi m. Oh, sa w di la pitit? Li eksplike m, menn. Se pa rapò de kantite lanmou li gen pou ou an wi frè m, ki fè li te oblije mete l nan yon dimansyon pou l te eksplike w li te twonpe w frè m. Men kounye a la ou menm ou te sipoze konprann li. Paske jwenn yon moun konsa l ap vrèman difisil. W ap toujou jwenn yon moun k ap ba w lanmou epi l ap ba w kou a. Men si moun nan fè l e paske li te li santi li pa fè l ankò bro. E li eksplike m, li di li pa t ap janm fè sa ankò. Se pou sa l te di w li, li pa t di w li kòmsi pou n te bay sa vag. Bro, tout sa w di la nèt ou gen rezon. E m te gentan pran kò pa m. Men fò m di w, bro, pou yon verite konsa, pou yon fi, men imajine w, li chita anfas ou, pou l pran san l, pran tan l, pou l esplike w ke li te twonpe w. E nivo lanmou w gen pou fanm sa trè egzajere. Kòm m pa konn eksperyans ou nan lanmou, m pa konn si ke ou jwenn yon fanm ou renmen nan nivo m te renmen Deira. Ou wè, verite a, Deira ban mwen an, s on bon bagay li ye ofinal, lè m al gade, m al fè etid m wè li enpòtan pou l te ban m verite. Men sou le chan, m pa t wè lòt opsyon ke kite. Èske w konprann? Ou konn lè yon moun ap aji pa emosyon? La m te fou. Paske m te fou. M te fou e m te fou pou Deira. M fou pou verite a l ban mwen ki pa fè m byen, men lanmou m pou li, waw! Verite li te ban mwen an, te fè m mal, man. Wi frè m, m konnen l fè w mal, men sa pa vle di pou otan pou w ap aji spontaneman frè m. Fòk ou reflechi anvan w aji frè m. Ou konprann? Ou pa t sipoze kite l konsa. Sa se sur. Monchè, m vin pi dirèk, men sa m te vle pale. Kòm ou di m ou toujou pale avè l, se pa sa? Wi, m toujou pale avè l. Ban m di w, èske lè w ap pale avè l souvan, èske ou pa toujou tande kòmsi li fè yon ti kout rapèl pale w de mwen? Èske ou toujou tande l ap pale de mwen menm? Sa souvan fèt. A chak fwa m ap pale ansanm avèk li, osinon m tande l ap pale, li toujou ap pale byen de ou. L ap pale byen de ou, pa sèlman avè m non, chak moun, men gen moun, gen moun ki konn vin koze avè l menm. Bagay m konnen m ap di w wi, bagay m konnen wi. Bon frè m, m gon pwoblèm ki rele Bèsenki. Bèsenki wi! Fò w wè non an, Bèsenki. Sa yon nèg menm ki, m ta di konsa, diplomatik menm, ki konn koze. L al pale a ti dam nan. Ekonomikman, l al pale avè l. Moralman, li fè konnen ke se ou menm ki ki nan vi l, se ou menm li renmen, se ou l ap toujou renmen frè m. Chwa bagay serye. Pa janm moun ka renmen w konsa ankò. Chwa bagay serye. Mèsi anpil pou enfòmasyon an frè m. Ou konn ki boul m pral fè. Pa gen pwoblèm non frè m. Ya. M te kontan paske yon tip de moun tankou w, ou merite tip de lanmou sa yo. Pa gen pwoblèm. Pa, ou konprann? Pa gen pwoblèm. Sa se yon chans li ye wi. Ou pap rate l. Non, fò m jwenn chans sa wi. Pa gen pwoblèm frè m. Oh, mesye, ou gon bon chans wi frè m. Degaje w. Veye pye w sèlman. Ah, w ap gentan konnen. M ale, wi, m ale pitit depi maten nan la. Ah! M bliye ba w yon zen pitit. Ankò. Sa se bon zen l ye la. Kiyès ou konnen m sot rankontre talè a ki kanpe m sou wout mwen? James. James? Wi. Ou ka toujou rankontre l? Non. Li rele m menm. James kanpe m pou l koze avè m. Koze? James konnen wi, kòmandan James wi. Wi. Ki te tou mòl, li te sanm avèk yon ti piti fi a kite l paske l mòl. Wi pitit. Wi. Kisa l di w la menm? Jan w tande a pitit. James gen pawòl pou l di w. Wi. Li vle m fanm li pou madanm li. Kòman l vle w fanm li pou madanm li an? Wi. Se koze a sa? E konsa l te di m wi. Se konsa l te di m. Mèsi sè m. M tèlman sezi bagay sa. Epi tou, je m chèch wi, m ret byen serye devan l lan. M fè kòmsi m pa konnen l. M ale pitit. M a gentan ba w rès zen yo, tande. E pa sa non, kèk fay li bezwen nan men mennaj mwen an. Ay. Ou wè tifi sa oo. Depi m rankontre l li pa ka pa fè m ri non. S on zanmi m pap janm pèdi non. Mèsi.